Jodi a nou vin pale w de Pierre Louis Kenty, ou pi byen konnen l sou non atis li ki se King Street. Li fèt le 26 fevriye 2003, se yon jenn rapè ayisyen ki kite anprent li nan endistri mizik ayisyen an. Li te fè remak li pandan tout ane a. Toujou gen yon vibe ki pi atire pase lòt yo. Kolaborasyon li yo toujou pwolifere ak atis tankou Bourik de Latalay, Fantom, Izolan, Durkheim, Magic Touch. Pandan jenerasyon sa a, jenn rapè sa a ki fenk parèt nan endistri mizik ayisyen an te deja ofri plis pase 10 mizik bay fan li yo. E yonn nan pi bèl kout plim ki te arive fè anpil moun dekouvri anpil gwo talan lakay atis sa a ki se Ki plan w pou mwen? Ki te arive jwenn plis pase 6 milyon views nan sèlman 7 mwa. Sa ta rive bay atis la yon privilèj pou l te kenbe hit li. Sa te vin pouse l fè yon kolaborasyon ak chantè Durkheim, Magic Touch, ki se E Kounye a ki gen yon zebite plis pase 14 milyon views nan sèlman yon ane. Youn nan kout plim ki te revele siksè atis la ki te fè l enspire yon tèks de motivasyon ki se Eseye Grandi, ki te depase yon milyon views nan 3 semèn sou youn nan platfòm peyant yo, ki se YouTube. Atis la te chwazi rap ak mizik drill kòm yon tandans mizik se lye ak talan yo ak esperyans nan atis la. Mwen chwazi rap ak drill paske m santi m alèz ladan yo. Mwen degaje emosyon mwen, mwen santi m alèz pou m eksprime sa m santi, sa m ap viv yo. Daprè li, ankouraje vyolans, itilize mizik pou ankouraje pwopagasyon gwoup ame oswa adrese lòt sijè ki sanble pa gen anyen fè ak filozofi. Mwen wè karyè mwen nan yon ang ke pa gen okenn rapè nan jenerasyon mwen an fè. Mwen vle sèvi kòm yon egzanp pou jèn ak jenerasyon k ap vini an. Li ensiste pou l di, King Sweet se yon konpozitè tou, li gen yon kreyasyon, yon istwa antye ak rapò lavi pèsonèl li. Li endike ke Eseye Grandi ak yon tèks ki gen rapò ak anbisyon li, kouraj li ak detèminasyon li. Pèdi tan se pa yon bon chwa, li pa nan rejis mwen. Nou dwe grandi a tou pri, nou dwe fè efò pou sa nou vle epi pa konsantre nou sou bagay ki pa adapte ak plan ak objektif yo fikse. Anplis de sa, li mansyone kèk tit Ki plan w pou mwen? Se youn nan konpozisyon li yo ki premye esperyans gwo siksè sou entènèt la, sitou sou TikTok. Enèji sa a koresponn ak reyalite yon gwo pati nan popilasyon ayisyen an kote gen plizyè kesyon sou egzistans, soufrans ak enkyetid lavi chak jou, ki respektivman lye ak ensekirite ak enstabilite politik peyi li. Anplis de sa, King Sweet kwè nan moun ki renmen mizik ayisyen yo, sitou jèn yo, gen anpil respè pou zèv li yo. Se poutèt sa, li konseye yo pran chaj nan lavi yo, yo fikse objektif konkrè. Pa kite tèt yo devye pa move enstriksyon sou rezo sosyal yo, men yo dwe detèmine pou avni yo ak travay san pran souf pou amelyore kondisyon lavi yo. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.